Bon, farin nou fè boul men nan sifas de lo a bò depi pou nou di m pral, men nou pa gen trè farin nou pa bon depi anlè. Gade w ap wè. Zanmi, yo, yo. Ay gason m, jodi a m pral fè w peye derespektan w. Moun pa manje lajan lwa konsa. M pral poud wè w. M ap fout ou poud ti bebe, poud krapo, poud chwal mawon bòdè. M pral sizonnen mouda w. Ay gason, poud sa rele patante. Patante k la bòdè. Ay gason, men ni, men ni. Sector. Woy. Come on, baby. Sa k gen la, vye frè? Oh, sa w ap fè la, man? Ah, frè m, e mwen te la, man. Pou nou pa la, man. Jan w ka wè menm ye la, baz, men sa w konnen k gen la, gran frè? Se yon vye farin m gen lakay la, men m pa konn si l espire ou pa. E m anvi fè yon labouyi maten la bòdè, m leve pou m teste l, men m tèlman pa kwè ladan l, m di ban m ba w baz pou wè, paske m konn ou konn farin, ou konn kizin. Ou wè, menm bouton l ban mwen la kolòn. Men si w wè la, ta pa bezwen enkyete w non, men se chacha koule wi. Sa vle di, ou bezwen itilize farin non pen, li gen mi. Bon, askilparè, li sanble sa, li sanble sa, men ou konnen, sa fè m teste w pou gade mwen, ou fò nan bagay sa yo. Enben ok, ou konnen m t ap travay nan boulanjri, pa vre? Ah monchè frè m, ou t ap vin verifye l pou mwen? Yeah, ou mèt kanpe la, m ap vin teste l pou ou. Enben ok, m ap tann ou deyò a. Kèt! Oh! E bon santi a yon baton avèk yon bòl, yon bòl nan men kolòn, sa k pase? Non, pa bezwen enkyete w pou baton an. Men, vide farin ou an. Kòman pou m vide farin nan la? Pou n ka, e pa teste ou bezwen m teste l pou ou? Wi, men, pa gen pwoblèm non frè m. M bezwen farin, genlè w pa kwè m menm. Epi pran bòl la nan men m tou. Talè, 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 talè. Epi atansyon pou farin ou an pa tonbe sou men m. M vide tout wi. Kenbe l. Ah! Epi, fò pa jwe a farin sa non, m santi l pa bon wi frè m. M santi l pa bon. Enben ok, kounya la, fin brase l. Jan m ap gade la m wè l fè boul li pa bon, m ap jete l wi. Non, ou pa bezwen jete l, brase l. Hein? Ou mèt brase l, brase l. Paske m pa t byen brase l talè a. Ok gason mwen. Kounye a ou konn sa w pral fè? Epi kage l nan bouch ou. Kòman m kage l la? Ou serye a sa w di a menn? Kòman si m serye a? Kage l dèyè tèt ou zanmi. E pa yon farin w ap teste? Bon, yon farin nou fè boul men nan sifas de lo a bòdè epi pou nou di m pral men nou pa gen trè farin nou pa bon depi anlè. Gade w ap wè. Zanmi, yo kage! Yeah. Ou wè w ap tranble lè w fin bwè l la. Ou serye menn? Kòman si m serye a ou menm? E pa manti w bay? Kòmsi mwen ta al ban m kout baton klou a menn ou fè m bwè bagay la menn. Oh baz, bon sa n pa janm nan griyen dan avèk ti vakabon k ap vin fè stil sou nou non menn. Tenten avèk, nou pa nan griyen dan ak vakabon non menn. Vin fè grimas la. Comment ça va?